Koze, w ap fè koze, ou ban m on 100 fot. DJ Bouke ap fè koze, DJ Bouke siye yo, ou konprann? Yo, Baky se ou menm. Pa rans ki gen isi, mesye. E jodi a nou pral prezante w dezyèm joune Patron Weekend nan. Patron Weekend, m ap raple n ke se yon aktivite Wendy pote pou nou, The King, nou konn sa l ye deja. Se li menm ki pote Patron Weekend pou nou. Se yon aktivite ki gen yon dire de 3 jou, 3 nwit. Men atansyon, on a eu des petits problèmes techniques là ce matin. Fò m di n ke se pa fòt nou, li pa sòti bò kote nou, li sòti pito bò kote IG, paske IG, a chak 5 minit, IG koupe live lan. So, nou oblije mete live lan e pou tout moun gen aksè a li menm, evidaman, paske nou pa ka rete e pou n pa pote plezi pou fanatik yo. Ke ou te gen chans pou abòne, ke ou pa t gen chans pou abòne, e nou pote plezi sa a pou ou. Nou swete ke si w potko gen chans pou abòne, al fè sa kounya la, paske aswè an, n ap eseye rezoud pwoblèm nan pou se sèlman moun ki abòne yo ki gen aksè a Patron Weekend. Jan nou wè la deja, nou nan vila a, nou deja prè pou plezi an. E ankò yon fwa jodi an, sa n te wè yè swa a, li pa t anyen devan sa k pral pase jodi an. Ok? Pa deplase devan telefòn ou, devan computer, devan televizyon, paske je sais pertinemment bien qu'il y a des gens qui nous regardent à travers la télé, bien sûr, yo branche IG yo sou televizyon yo, epi yo ouvri volim televizyon an men wotè pou yo gade Patron Weekend. Ok, ke w sou X, ke w sou IG, ke w sou TikTok, kèlkeswa kote w ye an, w ap gade nou, men pa bliye ke sous lan, se sèlman sou paj Wendy Traka li ye pou moun ki abòne yo, se sa n pral eseye fè aswè a. So, m sot di sa talè an, m ap redi sa ankò, si w poko abòne a chanèl Wendy an, al fè sa kounya, paske li posib pou ke aswè an se sèlman moun ki abòne ki gen posiblite pou gade Patron Weekend. E m te di nou sa yè swa, sa k te fèt yè swa, li pa anyen devan sa k pral fèt jodi an, e sa k pral fèt aswè an, sa k pral fèt demen maten, sa k pral fèt demen swa. Restez accrochés, bien sûr. M genyen tout moun ansanm avè m la, nou gen DJ Bouki ki gentan la, e nou gen teknisyen nou, David, fò m bay shout out lan. M gen Sexy, e jisteman, ki gentan la, gen Linda, Mana, Dodly, tout moun la nèt an jeneral, nou pral pran yon plezi sen, bien sûr, e kote nou ye la. M ap raple n ke nou jisteman à l'autre bout du monde, e kèlkeswa kote w ap gade nou nan moman sa, nou di w mèsi, où que vous soyez, quoi que vous fassiez en ce moment, si vous nous regardez, nous vous disons merci beaucoup e anpil respè pou nou. DJ Bouki, let's go! Patron Weekend, dezyèm jounen. C'est parti, hein? M debake nan rap kon klandesten san papye. M fè peyi. Kote yo, kòman yo fè vin avèk ide sa yo? Yè swa yo anndan kay, jodi a yo Di kòman yo vini, m pa konn kòman yo vini. Bondye k konnen. E gen deyò pi rèd, man. Jodi a se domaj nou pa gen menm lè. Nou, ki lè l ye pou nou la? Li, solèy la pral kouche, domaj, man, men demen si Dye vle n ap kòmanse pi bonè pou n gen plis bagay e li posib pou se pa dekò sa yo wè, se yon lòt dekò, se yon lòt bagay, se m p ap pale twòp, m ap kite sipriz la. Jisteman, jisteman. Alò, moun ki poko abòne yo, e n ap di n sa, menm si ou wè w pa abòne, ou gen aksè a live lan kounya la, di Bondye mèsi, di Bondye se chans pa w, paske ou pa ta sipoze ap gade nou la si ou pa abòne sou chanèl Wendy an. So, di Bondye mèsi. Ann espere Instagram ap ba nou ti chans lan. Instagram, ou pa ka ap teste sou nou non, Instagram. Pa fè nou bagay sa non, Instagram. Si, tanpri silvouplè, jere nou, kite nou gen aksè pou nou fè bagay nou. Alright, so far, ki feedback ou genyen de premyè jounen Patron Weekend nan? E ou konnen m te fatige, m t al dòmi, e m pa kwè, m poko gade vrèman, men m gade m wè Sexy Reynold, Sexy Reynold mwen an, mèt djaz ap fè koze, Linda ap fè koze, e madan Sexy ap fè koze, Mana ap fè koze, Sodeline ap fè koze. Ah, tout moun ap fè koze. Nou gen Vini avè nou k ap fè koze. Tout moun nèt ap fè koze. W ap fè koze, ou ban m yon san fot. DJ Bouke ap fè koze, DJ Bouke siye yo, ou konprann? E sa yo m wè, m poko gade, m poko wè. Men DJ Bouke, ou te sipoze kite bagay la, Joe. Ou fòkè yo. Bon, alò, m sot gade yon videyo la ki di, met tchanpan an deyò. Bon, antouka, de toutes les façons, madame, monsieur, vous suivez Patron Week-end. M ap raple nou ke Patron Week-end, jodi an, se dezyèm jounen an. Wendy live ansanm avèk nou, chinwaz, chinwaz nou yo, yo la. Talè konsa m pral pran enpresyon yo, pa bliye ke fò m pran enpresyon yo pou m mande yo kisa yo panse de dezyèm jounen Patron Week-end nan. Wendy, m pa konn si w gon bagay ou vle anonse pèp la avan nou bay DJ Bouki? Bon, pral gen enjoy. Pa ka jwe ping-pong. Pa envite m nan ping-pong paske w ap bat mwen la. Non, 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 non. Ou konnen l pral ta pou nou, avan nou pèdi solèy la, nou pral fè ti enjoy, nou pral enjoy nou. Nou pral enjoy nou, pral gen jam, Feki pral pèfòm pou nou, Linda pèfòm, nou pral, yo, nou pral, chanpay pral pete, Sexy Renault pral, ou la, eh? Sexy Renault, Sexy Renault la, wi, pral gen bagay. Pral gen bagay, pral gen bagay. N ap kite yo a DJ Bouke, fè yon ti jam, fè yon ti bagay, e apre sa nou menm pou n tounen, pou n frape. Absoliman. Madam, mesye, rete branche kote w ye a, pa deplase. Si se yon ti diven w ap bwè, kontinye sip sou li. Si se dlo w ap bwè tou, si w pa bwè diven, si w pa bwè alkowòl, pa gen pwoblèm ditou, sip sou li. DJ Bouki, let's go! W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Pap janm gen pwa pou mwen. Nou tande bann ti dan pike. Ban m yon ti bagay ankò. Li easy, li pa konplike. Pa janm pa spit fire, tankou bouch mwen se tonbrit. Kite jalouzi aji sou nou e pa janm reyalize sa. Kontinye gat janm. Damn, piti sa enposib kon moun ki gen 4 janm. Anfen brèf, ann fon ti bòdè. Pou mwen ti bòdè. Kak mwen met yayad menm nan zen ti bòdè. Yo vle dislix, yo mèg tankou taso. M se avyon, m pa bay woulib, nigga. Fuck tout daso. Ti MC la, ki moun mèd atè. Ki moun motherfucking entertainment. Ki moun ti MC kap pi da pa Ki moun ki pa menm yal. Ti wè. Yeah, nigga. It's magic, baby. Magic Touch. Fame Studio. Fanm se kajou, i pa mal pou epare. Pa gon lè pou m ak manzè pa m nan pou li pa pe baye. Depi l pa bezwen w, l pa pe kou. Men kou on vè pike fif li, l rele w, li di w cheri m vle babekyou. Yon lè pa yon teksto, l envite m resto, lè n rive. Li rale meni l rapido presto. Li kòmande oma, nan kè m di nèg okay ki la cheri. Li kòmande ankò, nan kè m di nèg okay ki la kòkòt. Li fin bafle epi di cheri peye non, m di gade w. Matye 4 vèsè 10, lè w vle manje pou yon semèn, fò w mache ta fè sèvis. Li di w pèmèt wi, pèmèt wi, m pa ta di l konsa, men pèmèt mwen di w sa, kòman w fè parazit konsa? A m sou zen, l ap swe, l di m peye pou n ale, m di pou m ale. Ou pa t ka veye pri, ou t ap manje, m t ap gade w. Mache peye bil ou. Ou kòmande sa k pi chè yo m pa nwi. Gen lè w pran pou tout moun, bon m pa nwi. Check, li pa gen limit, pa gen kè, li pa titiye. Ou pa epanye nenpòt kote w sitiye. Ni inosan, ni kiyès ki tiye. Li pa gen baryè, li pa konn sa ki l tiye. Ou mèt an afè a pa bon, ap konn sitire. Pèy ti dan mèt devan, ou p ap konn si l sire. E ou mèt fui, ou mèt kouri. Lè Cupidon debake, ou p ap konn si l tire. Se rete w ap rete, w ap tonbe plat. Ti kè w ap vin piti, l ap tonbe bat. Ou ka menm al achte bag, ou mande dat. Apre w ap pran desepsyon pou al tonbe bat. Li parèt sanzatann, lè w panse l pa la. Chak moun on kavalye pou danse bal la. Dèfwa pou paw la vini, fò w pase pa la. Li tankou lanmò, fò w pase pa la. Ou te mèt te tonbe, w pral tonbe pi rèd. Ah, ou te mèt te kriye, w pral kriye pi rèd. Frè m, ou mèt di w p ap tounen, w ap tounen pi rèd. Ou pa gen chwa, frè m, s on pasaj oblije, w ap tonbe pi rèd. Ou mèt kouri, sèmante, fè sa w vle, ou mèt evite. L ap toujou frape, san l pa envite. E menm si w konnen w pral soufri lè l parèt w ap pran kè ou ouvri l san w pa ezite. Ou pral tonbe sou youn ki ba w degou. On lòt ap pran w nan tristès ki fè w debou. Men poutan ou ka kite l pou on lòt ou renmen plis ki just wè w tankou on moun l ap bay dekou. Jodi ka fè w kriye men demen li pral fè w souri. Li blese w grav, li brize kè w, men yon lòt moun pral. Mesye la. Youn zanmi m. Malerezman Sexy pa la Linda e ou l ye. Pale w. Ah, kè l se pou gason motif separasyon an se ke l pa t la pou mwen. Men ou menm w ap wè, l ap klè, w ap kwè ap gen bri k ap kouri poutan l kanpe avè m, li te avè m. Li kite avè m, l al renmen avè w pou l vin twonpe w avè m. Paske m very sweet, m fuck very good, m dekla very dous, epi m very quiet, men m konn tout verite. San vètman, nude vye dan fwaye, veye, verifye. Chak jou m wè figi l, menm si ch la nan men w. E se mwen k mèt jwèt la, menm si kat la nan men w. Fò w konnen l pa pou ou, menm si dada nan men w. Ou mèt rele m Tupac ke w gen jada nan men w. Se X, eksepsyon. Pi bèl istwa, pi bèl eksperyans. X, eksepsyon. Pi bèl soufri, pi bèl eksperyans. Ap toujou gon eksepsyon, on eksepsyon. Ap toujou gon eksepsyon. Fò toujou mefye w. Fò toujou mefye w, ap toujou gen yon ex ke li pa ka bliye. E si w dekouvri l, evite konpetisyon si w pa ka kriye. Li ka te bwake san l pa di kilè. Li gen plis dwa pase w, li s on patikilye. Ou ka ofisyèl, se ou k ap jere. Se nan men w li ye, men ou pa titilè. S on teren ki glise, ranpli a visye. Bon jan pran kè w pise. Jistan figi w plise, ou ka pa konnen si lè l ap vini l pise. Ou ka gen 10 an relasyon, men w pa konnen sa w sibi gason. Ou ka fè 10 an pataj, 10 an fekal, siris, 10 an similasyon. Se X, eksepsyon. Pi bèl istwa, pi bèl eksperyans. X, eksepsyon. Pi bèl soufri, pi bèl eksperyans. Ap toujou gon eksepsyon, on eksepsyon. Ap toujou gon eksepsyon. Fò toujou mefye w. Eksepte mwen menm, li bliye yo tout. Eksepte mwen menm, yo tout te fè l soufri. Eksepte mwen menm, li kite yo tout. Eksepte mwen menm. David Sonse. Hello, Merwania. Mesdames et messieurs. Yeah. Bon, e, ti mesye, n ap bwè, m p ap bwè, m fatige. Feki, vin pran plas ou non, zanmi m. Ase, gon lòt bagay ki pral fèt, m sispèk ou gon bagay ou anvi siprann King. Gen bagay ki pral fèt, gen bagay ki pral fèt. E pandan w t ap woule sa, papa, gen anpil moun ki pa konprann dans lan. Wè, ban m mikwo a. Gen anpil moun ki pa konprann, gen anpil moun ki pa konprann dans lan. E m ap pwofite big up Angel. E Angel, Angel, yes, sou TikTok, bien sûr, ki t ale viral. Ban m eseye fè l pou m wè si m pa konnen. Se yon fi k fè l wi, but m ap eseye kanmenm. Ou konprann? Ap toujou gen youn zanmi m. Pa di m pa t pale w. Men kòman dans lan fèt? Kè l se pou ou, men chat la pou mwen. Tout rès kò a se pa w. Èske fè Poulo! Non men, non, gade guys, sorry, m wè m di, je m'excuse, ok? Je m'excuse. Paske se yon dans ki ale viral ke mon ami Angel te fè sou TikTok ki pran tout moun men, tout moun se sa y ap fè. Men m pa konn, Bouki, m fè l byen? Ok, m ap al eksplike l egzakteman kòman l fè l. M ap eseye, tande byen wi, eseye. Ann ale Bouki. Ann ale, ann ale Bouki, ann ale, ann ale. 3, 4. Eseye, eseye, poul! Èske m fè l byen? Feki, ann bay vag tande papa, e bagay labri kabrit n ap jere la. Ann bay voze a tande frè m. Talè nèg yo ti John koupe sa la ou tande. Men sa k te gen nan Patron Weekend. Antouka, madam, mesye, merci beaucoup, merci beaucoup d'être branché. Patron Weekend, pa bliye ke Patron Weekend, se 3 jou, 3 nwit, anpil aktivite, anpil jam, moun ap bwè, moun ap manje, et nous sommes au bord de la piscine, bien sûr. Nou la, n ap enjoy nou, n ap viv ansanm avèk King nan, ki se Wendy, nou tout konnen sa deja. Ok, e Patron Weekend ap kontinye, pa bliye, aswè a ap genyen Patron Weekend toujou. Men, atansyon, se sèlman moun ki abòne yo. Jodi an, e m te di sa maten an, Boki, moun ki pa abòne yo, ki gen chans k ap gade nou la, di Bondye mèsi, ankò yon fwa, paske gon ti pwoblèm avèk Instagram. M gen enpresyon ke Instagram ban nou copyright paske yo pa menm konn si yo, yo petèt pa konnen se mizik Wendy k ap jwe nan live lan. Nou pral regle sa, nou pral aranje sa, men aswè an, m ap di nou sa sensèman, si w pa abòne a chanèl sa, ou gen anpil chans, 99.99 pousan, pou w pa ka wè nou aswè an e nan aktivite k pral fèt yo. E ou pa vle rate l, pa bliye m di nou sa, aswè an, avèk demen swa, se pratikman 2 dènye jounen, 2 dènye jou Patron Weekend, sa vle di ou pa vle rate sa. Al abòne avèk chanèl Wendy a. M ap salye tout moun an jeneral k ap gade nou sou Instagram. Nou gen chinwa. Ey! Chinwaz mwen yo, chinwa, chinwa m yo, ban m yon ti bri lòt bò a, m pa tande non. Alright, yo la, yo la, yo la, byen si, ansanm avè nou, Wendy pral vin la. Nou pral fè yon ti jam. E jodi an, talè wi, rele fanmi w, rele zanmi w, di yo monte sou Instagram kounya paske m pral fè nou wè yon lòt talan ke Wendy genyen. Ok? Ou te fè yo wè l wi, Bouki, un petit peu. Donk, wi, un petit peu. Men la, m pral fè nou wè Wendy yon lòt fas. Se pa Wendy rapè an pral la talè. Se, wi, se pa CEO an pral la talè. Se pa chinwa a, se pa king nan, se pa traka. Ou konprann sa m vle di w? Se yon lòt Wendy nou pral wè. Nou pral jam talè men. M ban nou garanti ke se pral bèl. Ex. Pa di m pa t pale w. Kè l se pou ou. Kot sexy? Chat la pou mwen. Tout rès kò a se pa w. Mwen bak la pou mwen. L ap di w li te bon, l pa t on move gason. Motif separasyon an se ke l pa t la pou mwen. E ou menm w ap wè, l ap klè, w p ap kwè. Ap gen bri k ap kouri, poutan l kanpe avè m. Li te avè m, li kite avè m. L al renmen avè w pou l vin twonpe w avè m. Paske m very sweet, m fuck very good, m dekla very dous, epi m very quiet, men m konn tout verite. San vètman, nude vient d'envoyer, veye verifye. Chak jou m wè figi l, menm si chat la nan men w. E se mwen k mèt jwèt la, menm si kat la nan men w. Fò w konnen l pa pou ou, menm si dada nan men w. Ou mèt rele m Tupac e w gen jada nan men w. Se ex. Eksepsyon. Pi bèl istwa, pi bèl eksperyans. Ex, eksepsyon. Pi bèl souvni, pi bèl eksperyans. Ap toujou gon eksepsyon. Gon eksepsyon. Ap toujou gon eksepsyon. Fò toujou mefye w. Fò toujou mefye w, ap toujou gen yon ex ke li pa ka bliye. E si w dekouvri l, evite konpetisyon si w pa ka kriye. Li ka debake san l pa di kilè. Li gen plis dwa pase w, li s on patikilyè. Ou ka ofisyèl, se ou k ap jere. Se nan men w li ye, men ou pa titilè. S on teren ki glise, ranpli a visye. Fon jan pran kè w pise. Jistan figi w plise, ou ka pa konnen se lè l ap vini l pise. Ou ka gen 10 an relasyon, men w pa konnen sa w sibi gason. Ou ka fè 10 an pataj, 10 an fekal, siyis, 10 an similasyon. Se ex, eksepsyon. Pi bèl istwa, pi bèl eksperyans. Ex. E pa bi a. Nan bowling? Ou pral wè? Non, bon, m sot ap jwe ping-pong nan la, yo di m se ou k pi bon ladan. La tou wi, fò m al kale w wi avan solèy la ale, m pral kale w. Ou wè la, la m pa fè gwo nèg. Ou wè la, m koube, m koube m pase w ka bat mwen la, m pa. Non, avan bowling nan, fòk nou jere pwoblèm nan pou abòne yo aswè a. Nou pral fini live la, ban m wè, n ap fè yon inèdtan ankò. Apre sa pou nou al jere pwoblèm nan paske sa ladann tou, nou pa ka inyore l. Avan nou enjoy paske fòk bagay yo jere, fòk bagay yo byen fèt. Menm si se Bon, m byen kontan l fèt konsa paske e gen anpil moun ki pa ka abòne, k ap enjoy kounya, k ap viv bagay la, k ap viv moman an, m byen kontan l fèt konsa men moun ki peye yo, ki abòne yo tou, fòk nou panse avè yo. Bien sûr, bien sûr. E m panse aswè a oubyen demen swa, demen si Dieu veut, an jeneral, n ap fè yon bagay pou moun ki abòne yo espesyal, paske gen anpil moun k ap di, nou abòne, sa k pase, sa k pase, men live la gratis. Non, se pa live la ki gratis, se paske nou pa vle moun ki abòne yo soufri, nou oblije mete live lan pou tout moun e gen aksè a li menm. Kisa k pral fèt aswè a la nan Patron Weekend? Aswè a nou gen sipriz wi, nou gen bowling, nou gen, m espere Instagram ap ba nou tan pou nou fè tout sa n gen pou n fè yo, men bagay la fèk kòmanse wi man, se maten nou ye la toujou wi. Absoliman, absoliman, byen si. Medam, mesye, branche Patron Weekend, kontinye branche nou. Menm lè w wè live lan pral fini talè nan yon inèdtan, men kontinye gade paj Wendy an, la seule et unique paj ke w ka swiv Patron Weekend, sa k ap fèt la. Men, gade yon ekip bèl chinwa, chinwaz ki la. Men, gen bagay wi. Monchè, monchè, gade, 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 gade. Ou wè jan je w ba ou a? Jan je w ba ou a la, gade, gade, gade figi, gade Sodelin vwè, gade vwè. Gade vwè, gade Mana vwè. Mana souri, gade, li kanpe on jan an mannken, li kanpe, li met pye l on jan. Ou konprann? Sa se imaj bèl fanm ayisyèn nou yo k la. Gade, gade Linda vwè, gade vwè, gade vwè. Fanm kreyòl, marabou, gade, gade pwè, gade pwè, gade pwè, gade pwè, gade pwè. Zoom pou mwen, ti chapo blan, linèt, bay, ti bay, bèl ti bay. Gade pwè, gade Stacy pwè, gade, gade, gade on janm, gade on kwis, gade on kanpe, gade on doubout, gade on doubout, gade on bagay, gade on bagay. Ah, marabou sèlman t la, marabou sèlman t la, pa ranse, chinwaz mwen yo se bagay nòmal, nòmal, nòmal. Gon moun ki t ap di m maten an, li kontan, li wè w envite chinwa, chinwaz ou yo, e pou jam ansanm avè w, li kontan, e li pa konn ki kontantman ou menm ou genyen pa rapò a kontantman li menm li genyen. Gade, ke chak moun modifye ti kè yo, fè plis jou avè m. Se pou m di w jan m kontan. M ap enjoy mwen la, m ap pase yon bon moman. Chinwaz mwen yo fè manje pou mwen. Yo, gade, olye pou mwen menm mwen ta pran swen yo, se yo menm ki pran swen m. Ou konprann sa m di w? Bon, m ap enjoy mwen menm. M lakay mwen, m a fanmi m. By the way, gen yon ze maten an, m tèlman manje ze sa, m panse pa t gen ase. Mwen menm tou, mwen menm tou, men gon lalo tou wi la, gon lalo anlè a la. Gon lalo deyò a wi. Fò n fè moun yo viv lalo sa, e pandan n ap manje l, y ap egri. Talè, talè yo ba nou kout poud. DJ Boogie! Let's go! Lè w wè m bese tèt ou di m salut majesté. M merite glwa koz rap mwen an twò majestye. M bouke repete l men se te just ri majeste. Olye de pou l sou fè W a nou gen 2000 avèk se. Men king nan, men king nan, men king nan, men king nan Wendy wi apa. M ap chache yon rapèt nan nivo m pou m viv peyi apa. Bon MC tèt vid ap ti rap loulou loulou mi apa. Wap pale de yo pa melanje Wendy non i apa. San nou rap pa tap sa l ye jodi a respè o pilye. Pa gen moun ki ka achte konviksyon men pa twò priye. Chak kat m lage son brilye MC ki rayi m gon bilye. Banm swiv pou sak pa konn sak rap pati son brilye. Pa mwen sou yo bouche yo pa tande m oblije rele pale fò nan tèt yo pou yo pije lage flow lage rim lage tèks ki oblije reklame mete m anba pye yo pou yo pije menm eskive yo kounya. Ann ale non, ann la. Kote nan ki wòl nou ye nan ki wòl? M pral montre Feki yon bagay. Fò yo ranje pou nou hein. Hein? Non men, ann pran sa la, ann pran sa, ann pran sa. Ann pran sa, ann pran sa. Ann pran sa. Non, misye ap lage, kite misye ale. Ee. Ou prale? Ou prale? Ah, w ap filme? Ah, men wi, ou mèt ale wi. Pral montre w yon bagay. Kite Sony ale, kite Sony ale. Oh, so, so, yeah! Fò fini, Sony. Fò fini. Fò fini. Pa di non voye deyò non mezanmi. Talè, l ap pran plim wi. L ap pran plim wi. C'est le temps, c'est le moment. Pral sezi piti. Ha. Ann al gade. Ann gade, ann gade. Ann gade. Wow! Talè, m pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre w kòman yo fè l. Ok? Talè, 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 piti, talè. M pral moutre w kòman yo fè l. Poze w, poze w, poze w. W ap lage ankò? Non, e mwen fò m fini. Enben ale non. Fò m fini. Ah, pa fè m wont non. Zewo wi. Oh! Oh! Yo, that was good, that was good. Sa bon, sa bon, sa bon. Kounya m pral wè sa w peze kounya. Bon, ann al wè. Ok. Guys, gade gwo jwè a, ok? Se boul la ki te fè sa, se boul la, hein. Sexy Ronald! E boul la ki te fè sa wi. M pran lòt boul. Kite, kite, kite l ale, kite, kite misye ale. Kite Feki ale. M pran lòt boul. Pou m wè si e boul la vre. Kèt men. Yo. Ale mwen, ale mwen. Ay, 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 mesye. Lage vini, lage, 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 lage. Pa mal. Dabò m wè sa w peze. Ann gade Linda, hein. Oh oh! Ah, bon m fini sa pou nou, hein. Oh! Gade men, lè m pral fon jan. Bon. Ok. Kot ti jèn? Hein? Non, talè, talè, talè. Kot ti jèn? Ben nou! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! On grenn, on grenn wi. On sèl, on sèl, on sèl bibòdè a, pa gen de. Nan rap kreyòl la, pa gen de. Grenn wi. Yo ta la tou? Yo pa ka la? Non, mèt ale. Ah, m pap ka fè sa. Talè, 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 talè. M pap kapab. On grenn li ye, man, on grenn. Oh. Yo fèmen? Oh, ti jèn. Ti jèn bon grenn. Ti jèn bon grenn. Ti jèn bon fini non, ti jèn. Yeah, m konnen. Ou pa ratrape. Non, men, ret konbyen? Ret 2? Woo! Fè ki ou poko fè anyen la, non? Oh! Ah, m pa fè sa, monchè. M sot, m pa pran tout. M sot kite yon grenn wi. Yon grenn wi. Se fini? 3 è. 3 è. Pa ka peye l ankò, nou pa ka peye yon lòt. Nou pa ka fòse peye l ankò. An mòd. Yo, jan w sot wè l la, nou t ap balling. Mèsi a tout moun ki branche deja. Nou te gen anpil ti difikilte teknik, men pou le moment, je pense que tout va bien. Right, David? Tout va bien. Nou gen tout chinwaz yo, chinwa nou yo ansanm avèk nou. Tout lòt ki branche yo kounye a la, nou di mèsi anpil. Nou sot fè yon ti jwe la. Sware a poko fini. Rete branche, ok? Pa dòmi, menm si w wè live lan pral koupe, men n ap retounen toutalè pou nou kontinye avèk aktivite Patwon Weekend nan. M ap raple n ke se, jodi an se dezyèm jou e dezyèm aktivite Patwon Weekend nou t ap balling. M pa t twò fò. Wendy, ou, m wè w sot fè yon bon bagay la, wi. Bon, ou wè m sot fè yon bon bagay, non, m fò. Non, fò di l m fò. M pa fò? M fò. Ou sot fè yon bon bagay. Non, m sot byen frape la e m panse nou poko ap fèmen, n ap sòti a moun yo, apre sa pou rès bagay yo fèt, n ap fèmen talè konsa, talè konsa nan yon ti tan. Epi apre sa n ap retounen? Yes, apre sa n ap retounen. Pa gen pwoblèm, n ap sòti kounye a la, n ap kite kote n t ap bowling nan e n ap sòti, ret ansanm avèk nou. Sexy Reynold! An plim de pan! So let's go to the club? Yeah. Okay. Thank you. Ok. Il y avait tout là. Yeah. Demain. Demain. Soirée à nocturne. Yeah. Bon, m panse la nou pral fèmen, nou pral fèmen pou nou rebalanse. E malerezman, pwoblèm teknik fè nou rive yon ti jan ta nan bowling nan. Nou pral balanse yon lòt kote, n ap fèmen, n ap retounen. Rete ansanm avèk nou, a tout à l'heure. Rete tann notifikasyon, n ap retounen live talè, ok? Absoliman, absoliman. Nou nan direksyon vila a la, e nou sot byen fè yon ti bowling, byen ke nou te gen anpil difikilte, n ap raple sa, e nou ekskize nou tou oprè de nou menm, paske te gen difikilte ki petèt pa t depann de nou menm vrèman. Se sa k fè nou te kòmanse yon ti jan ta nan dezyèm aktivite a. On ti recap tou piti, m ap raple n ke Patron Weekend kòmanse yè. Nou te fè yon bèl aktivite yè, yè swa, byen si. E nou, maten an te fè piknik, nou te jisteman o bò de la piscine, nou t ap enjoy, anpil moun te ansanm avèk nou e maten an, nou te gen difikilte, byen si. Men finalman, se yon jounen de difikilte nou genyen jodi a. Anpil, anpil, anpil. Yeah. Jiska prezan nou poko, Instagram poko mete nou konfyan non. Wi, wi. Pou nou alèz, pou nou di, ok la nou pa bagay, men kòm m wè nou sot fè Konbyen tan nou fè? Nou sot fè yon 10 minit, prèske 10 minit. Yeah. Nou pa gen pwoblèm nan. Panse yo ba nou l la, yo ba nou chans nou pou nou enjoy jounen demen si Dye ve a jan l ta sipoze enjoy. Bien sûr. Alò, jounen demen si Dye ve a, m ap raple nou ke l ap kòmanse a 11 heures du matin. Yes. Demen si Dye ve, aktivite yo ap kontinye. Demen se pral dènyè jounen patwon wikenn nan. E vrèman ou pa ta sipoze rate yon jounen konsa paske Demen si Dye ve se la k genyen pi bèl, pi bèl aktivite yo, se si. So, ou konfyan e ke Instagram ap kite n pase demen? M panse sa. M panse sa, yo p ap fè nou sa. Instagram pa fè esè sou nou, hein? Non. Eseye sou nou, eseye sou lòt moun. E ou t fin fè a, fò w asime. Wi, wi, wi. Wi, bon, de tout fason, m ap raple n ke se Patron Weekend, nou nan machin la, pou si w fenk branche, paske m konnen gen anpil moun k ap monte de tanzantan. Nou nan machin, nou sot nan bowling nan, nou nan machin, nou pral retounen nan vila a, kote ke nou pral fè yon ti tan, kontinye, n ap pale ansanm avèk moun yo, e nou pa vle kite w ale, rete la ansanm avèk nou. Pou jiskaske nou rive. Pou jiskaske. Se pou moun yo ka monte. Yes. Ka gentan monte, epi pou nou kontinye. Pou nou kontinye fèt la. Absoliman. Patron Weekend, ane k ap vini, ane k ap vini, by the way, n ap fè Patron Weekend pre-recorded. N ap pre-anrejistre. Paske la, n ta sipoze gen 2 ang. Yes. Nan machin sa, nan lòt machin nan. A goch, a dwat, nou pa ka, paske nou live, nou pa kapab. Yes. Nou pa kapab, e tout sa yo se ti pwoblèm ki ke, si n al fè l live ankò, n ap toujou genyen yo. Men nou dwe fè l pre-recorded. Fò moun yo prepare may yo a sa, jan m te di maten an, pou yo gade l, pou yo pa al di se videyo yo ba yo, paske yo pral wè l twò, twò ekstravagan, twò nice, yo pral di se videyo yo ba yo gade, men se konsa li dwe fèt, se konsa li sipoze fèt. Yeah. Alò, paske se pratikman menm jan yon tele-reyalite. Yes. Yon TV show, pa egzanp, se konsa li dwe fèt, se pre-anrejistre apre pou l difize. Bien sûr, bien sûr. Alò, nou tou raple w, ane pwochèn, Patron Weekend ap pre-anrejistre, men se pral toujou menm aktivite yo, menm stil ou wè nou ye la, n ap enjoy. Okontrè, pwoblèm sa la, n ap jwenn jodi a, nou p ap jwenn li. Yes. Yes. Nou p ap jwenn li. E m panse se, so far, se yon bèl eksperyans, man, bèl eksperyans, e m renmen kote nou ye anpil. E m ap panse m achte yon kay bò isi a. W ap vwazen mwen. Soso ap vwazin mwen, Linda ap vwazin mwen, Sexy Renol ap vwazin. Wi, wi. Tony. Wi, Sexy Renol. E ou l ye? An plim de pan. Wi, jisteman. So, m ap raple n ke n ap retounen nan vil la. Si w fenk branche, se Patron Weekend. Dènye aktivite pou dezyèm jounen Patron Weekend nan. Men atansyon, demen, on aura la dernière journée de Patron Weekend, kote ke nou pral gen tout aktivite, rès aktivite yo. Demen, si Dye ve, se yon bagay klasik ki prepare pou demen, si Dye ve. Klasik. Nou p ap pale twòp, nou p ap di twòp bagay. Nou espere Instagram ba nou chans lan. Ba nou chans lan, Instagram. Pou jounen an pase jan l dwe pase a. Absoliman. Men se yon bagay klasik. E pèfòmans lan pral, se pa jam ki pral genyen kounya, se yon pèfòmans serye. E Feki pral jwe men li an pou nou pi serye ankò. Pi serye. CEO pral gade. Tony Mix veye kò w piti, paske m nan wout. Yeah, n ap jwenn yon bèl fèt. Bèl fèt. Yeah, yeah. Instagram, tanpri. Tanpri. Instagram, ban nou chans. Ouais. Ouais, ouais. Kounya se Instagram, m panse, se, gang nan pa gen yon platfòm ki pare pou nou. Yeah. Pou sa n bezwen, non, yo pa pare pou nou. Instagram nan, e poko pare pou bagay sa yo, non. Se kounya m ap wè se pa de plòg ki te pwoblèm nan. Se chinwa yo t pwoblèm nan. Paske yo anvayi. Yo anvayi, yo anvayi. Ou konprann? Men, e, kwè gen plis moun ki an atant ke moun ki la, ki konekte, yes. E moun ki an atant yo, silvouplè, si nou wè videyo sa, m ap di n ke se pa fòt mwen, se pa fòt Wendy, se pa fòt staff Wendy, se Instagram ki just mete yo an atant. Se Instagram. Screenshot, fè yon screenshot de konbyen moun ki abòne, pou poste. Apre nou fin enjoy nou nan vila a talè, pou yo wè, se pa nou menm, se Instagram ki bloke moun yo, ap fè verifikasyon, se pa nou menm. Yeah, se pa nou menm. Nou pou ryen, nou pou ryen nan sa k ap fèt la. Yeah, men vrèman. Panse yo potko prè tou, yo te fè l, yo pa t fè l pou tout moun sa, pou tout moun sa yo, yes, yes. E m panse se sa k fè yo mete moun yo an atant, paske gon kantite de moun ki abòne Instagram ka di w, oh, m poko wè yon bagay konsa, moun ap abòne, moun ap abòne, yeah, yeah. E avèk tout sa k ap pase nan mond lan, blanchiman dajan, tout sa. Fèk kite la gon milyon l ap blanchi la, epi Exactement. Se pa mwen l pase, paske l konnen lame a la. E Instagram ap prete atansyon a sa, bien sûr, bien sûr. Bon, la nou nan wout nou, nou prèske rive nan vila a. E, man, se yon bèl eksperyans. M vrèman, m vrèman, m vrèman renmen Patron Weekend, man. Se yon onè, se yon onè pou mwen, man. Ane k ap vini, Ane k ap vini se yon lòt bagay. Lè pre-anrejistre, man. La, tout bagay la, yo pral viv li jan yo dwe viv li a, m panse. Yo pa, yo. E nou pral gen plis chinwa ansanm avèk nou ane k ap vini. Fò n di sa, n ap make sure ke. On 30 a 35. Si nou ka pran 40 menm, n ap pran 40. Yes. E pou n fè yon bèl fèt, pi bèl fèt. Bon, la, m pral santi m ap, bon, e sou stage, m ap santi m ap ye. Wi. Paske si m gen 40 chinwa k ap enjoy avè m, m pa bezwen stage ankò. Absoliman pa. Sa nèg yo fè stage pa enterese m ankò. Wè, 35 a 40 chinwa, m panse, ane k ap vini. Si chak ane m gen 35 a 40 chinwa, epi nou fè l pandan 10, 20 an. Wi, wi. Fò m di w ke m gen anpil moun, gen anpil moun ki gentan ap di, oh, fò m nan Patron Weekend ane k ap vini. M pa ka rate sa, fò m live mwen menm, fò m live. Nou pa ka pran tout moun vrèman, men n ap bat pou n pran le maximum ke nou ka pran, 30 a 30, 30, 30, 35, 40 maximum pou n pran, paske n ap gen plizyè vila ki konekte pou n mete moun sa yo pou yo ansanm avèk nou. So, ane k ap vini, kòmanse pran, nou poko ap bay dat dayè, e m panse w ap, w ap, w ap, L ap ete, l ap ete. Yes, yes. Fè cho, jiyè, out. Yes. Nan espas tan sa yo. Yes. Bien sûr. So, ane k ap vini, nou pral kòmanse prepare Patron Weekend nan depi aprè demen, si Dieu veut, quoi. M sonje w te di m sa. Depi l fini, n ap gentan, pou moun yo gentan prepare yo. E sa k ap travay, k ap mande konje a, pou yo mande l alavans, pou tout moun nou envite yo ka la avè n. Yes. E m espere tou, pou moun ki p ap ka la yo, ki pral abòne, depi nou wè Wendy anonse Patron Weekend, li gentan ban nou dat lan. E m konnen w ap fè sa e kèk mwa alavans, hein? Bon, li gentan lanse la. Wi, bon, li gentan lanse, se sur. Li gentan lanse la, paske se yon evènman chak ane l ap fèt. Yes. Abòne, abòne, abòne. Depi dat la ofisyèl, se abòne. Pou Instagram pa fè nou menm bagay l ap fè nou kounye a. Yes, abòne. Y ap gentan abitye avè nou tou, y ap gentan konnen, y ap gentan alèz. Yo pa fè sa. Wi, abòne bonè pou n pa gen pwoblèm a la dènyè minit, pou trafik lan pa twòp. Bon, jan w di an tou, Instagram ka gentan abitye ansanm avè l, men nou pa vle pran chans. Tout verifikasyon yo, y ap gentan. Sèlman. Y ap mande yo, y ap gentan.